Bonjou YouTube, bonjou entènèt, moun k ap pale avè w la se Edwens Eloi, mwen se entèprèt anglè pwofesyonèl nan videyo titoryèl e edisyon videyo. Alò, si w tonbe sou videyo sa, se si ou vle amelyore kominikasyon. Donk, sou chanèl sa, mwen pral montre w kòman w kapab kreye kontni, kijan pou bonbade YouTube ak teknik, estrateji pou gen videyo ak odyo de bòn kalite. E nan mwa k ap vini yo la, mwen pral lanse yon kou gratis ti cheri sou dropshipping epi freelancing pou fè bèl biznis online. E m poko fini non! Pou moun ki enskri oubyen abòne ak kanal sa, nou pral resevwa yon kou anglè e pòtigè san ke nou pa peye yon goud. Deja nan videyo sa, gen yon bonis ke m kite pou nou sou zafè transfè atravè Western Union. Alò, osito ke w fin gade videyo sa, w ap jis antre oubyen w ap jis ale nan deskripsyon videyo an, epi anba a w ap jwenn yon link ke m lèse disponib pou ou, pou w kapab konsome bonis sa. Mwen te pwomèt nou yon sèl bonis, men mwen pote yon dezyèm pou nou nan menm videyo sa. Pou moun ki ta bezwen konnen kòman yo kapab pran randevou pou y ale federal, pou moun ki ta bezwen konnen kòman ke yo kapab fè dokiman pou y al depoze rezidans yo, ki ta bezwen konnen kòman ke yo kapab fè pwosesis refijye an sou Sisconari, epi pou moun ki ta bezwen konnen kòman ke yo kapab pran pwotokòl yo, mezanmi, mwen pral ansenye nou tout bagay sa yo etap pa etap. M ap pran men nou soti nan A rive nan Z pou ke mwen ansenye nou tout pwosesis sa yo. Anfen, anba videyo sa, w ap wè yon ti kare wouj. Si w pa t ko abòne, eseye fè sa, paske m ta vle w fè pati de gran kominote sa ke m ap kreye sou YouTube la. E lè sa, ou p ap pèdi youn nan videyo ke m ap poste. Mèsi e yon gran akolad, a byento.